Kòman pou bloke yon moun definitivman sou Facebook? W ap antre sou Facebook, w ap teke 3 ti ba anlè adwat la, oswa w prale nan paramèt e konfidansyalite, w ap teke paramèt, lè w fin teke paramèt, ou prale nan asistans e konfidansyalite, lè w rive nan asistans e konfidansyalite, w ap wè yon kote ki make qui peut voir ce que vous partagez, w ap teke dwèt ou la, apre sa ou prale, w ap peze kontinye, w ap peze swivan, swivan ankò, Swivan ankò. Kounye a w ap wè yon kote ki make ajouter aux personnes bloquées, w ap teke dwèt ou la, epi w ap antre non moun nan, w ap ekri non moun nan, konsa, lè w fin ekri non moun nan, ou chèche non moun ki kòmanse konsa, epi ou di konsa m ap bloke moun sa la, ok, ou chwazi yon moun, ou di w ap bloke moun sa la, ou peze bloke, kounye a la ou wè sa yo vin di w la, yo ba w yon afich, yo ba w tout prensip, tout kisa, moun nan p ap ka wè. E ou menm, epi sa w fè ou menm, ou peze bloke. Lè w fin li l, ou byen konprann, ou peze bloke. Nòmalman la, moun sa, ou gentan bloke l. Ou fin bloke moun sa, ou peze fème. Nòmalman, moun sa p ap janm wè anyen de ou sou Facebook. Se konsa ou bloke yon moun. Pa bliye pataje videyo a pou plis moun kapab jwenn li. Tchaw, a la pwochèn.